pafen. M ap tann Jojo soti pou m mande li. M lè Jojo soti, ki se li a pou m fè l. Kot sandal, kot sandal m te mete la, m te mete la? Kote w prale la Jojo? Kot sandal m te mete la? Wè, wè kote w gentan met sandal? I fin kite sandal la dèyè. Ok, ok, ok. Jojo. Ok, m gon kal m ap fè kòlè, m pa konn sa, èske se lougawou m ap konnen kan? 500 goud pou w ka fè m kado souple. Ki yon tya? 500 goud pou m achte yon pafen Jojo. Ban m di w, tout tan w bezwen kòb. Enben Jojo, si pafen m fini m mande w 500 goud, se nòmal pou ban m li? Ban m di w, èske w konnen, èske w konnen m gon pye lajan chak jou m ap E ki moun ou voye m al mande nan lari a? Genlè w konnen moun lajan nan men m ye. M pa gen nèg nan lari a, ki moun pou m mande? Se pa ou menm pou m mande? Sa se ou ki pa konnen. Si pafen m fini, se pa ou menm pou ki ban m kòb pou m achte la? E si m te gen m pa ta ba w, w ap vin di, Ou menm jan w di pase ki ta ban m lan, si m pa mande w, w ap ban m 500 goud la. Ok, mwen m te mete sandal la devan pòt la m pa wè l. M gon kal m ap ba w. Ou te met sandal la devan pòt la? M gon kal m ap ba w, lè m ba w li, y ap di se dyab ki manke w. On kal w ap ban m, sèl kal w ap ban m menm? Enben ok, m pati la lè m vini la m pa jwenn ou, m pa jwenn ou la, e m pa jwenn ou, m pa jwenn ou kote ou te chita a, epi m pa jwenn ou anje lakay la. Lè w vini w ap jwenn mwen menm. Se sa m fè la menm, paske kòm se timoun parèy mwen m pa konn. Ok. Ay mache nan bèl ando. Lè Jojo an amou m mande 500 goud la pou m achte pafen an. Se bò tchonnen l bò tchonnen m, se joure l joure m. Antouka m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m p ap pale ansanm ak li epitou m p ap mande ankò. M konn sa m ap fè. M te gon ti patnè ki t ap pale ansanm avè m, m pral tou rele yon fwa. Wi alo Lobinson. Kòman w ye la? Ou ka vin kote m lakay la silvouplè? Non miche pa la non apèn li soti la ou konnen nèg sa se kati poko ap vini. Li apèn soti la. An wap vini? Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò se pou vini wi paske anvan ou konnen menm lè lap fè jounen deyò men se pou vini bonè. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. M pral mande Lopiso, m pral mande Lopiso pa m gen de ki jwenn mwen vin la. M pral mande Lopiso. Oh. Oh. Kòman w ye la? Men chèz wi. M pa t vle m arete paske w gentan di m misye, paske w di misye ale travay. Ou pa wè m rele w la pitit, kòman w konnen ki fè m rele w la? Mawozo a m mande l 500 goud pou m achte yon pafen wi. Se joure l joure m bon men li pati la m pa ka di w a kilè l ap parèt. Enben non, si l pa genyen, li kapab joure paske si l pa genyen. Si l pa genyen konsa l ye wi, depi w mande l yon ti kòb se joure pou l joure m, li mèt genyen pito pati, se joure pou l joure m wi. Non, men petèt li ka pa genyen, men di m non, di m non paske. Li genyen, li genyen. Jan m ye la, m pa m pale yon kote ke m oblije kouche la, jan m chita la. Enben, e pou sa m rele w la menm pou te ka fè m kado paske pafen m fini depi avè m, m pa ka pa achte. M ka fè w kado 500 goud? Wi, silvouplè. M pa konprann nan ki sans, nan ki enterè m pral touche l, fò w ka di m nan ki sa. Oh, ou konnen non, ou konnen Lobiso kòman nou ye deja, e zanmi nou ye. Dayè menm lè w pa t pale avè m, m te te di w wi, men kanmenm m konnen nou ka jere sa antre nou. Non, pa gen konsa jere sa antre nou. Ou pa di m men kijan n ap fonksyone, ou konprann? Dja Lobiso, m ap ba w yon plimen, paske m deja konnen w byen anvi sa, m ap ba w yon plimen. Paske m konnen se sa w anvi. Antouka, pa gen pwoblèm, men nou menm fanm ayisyen menm nou gen yon pwoblèm. Lè moun renmen nou, nou toujou ap fè fòkè. Se lè moun gen lajan sa nou rele moun nan, nou pa nan bagay sa avè nou. Non, non. Se lè nou bare. Antouka, pa gen pwoblèm, ann al fè chemen an. Kisa nou pale la? Kisa nou pale la? Ann ale dèyè a la. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pale la, pa gen pwoblèm. Menm si m mande l li pa ban m li, men m konnen ou menm ou pa ta fè m pèdi okenn. Antouka, antouka, pa gen pwoblèm. Kwè a, m fin ba w kòb ou, cheri. Mèsi anpil. Antouka, m prale pou, si misye pa mande w si m te vin. Kèt, gad on pawòl, mesye. Non, m pa t ap di yon bagay konsa. Paske m mande l 600 goud la, li pa ban m. Antouka, m pral tounen menm dèyè ankò, kote m te soti a la, m tounen ankò. Se kòm m pa kwè ansanm avèk misye. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesi. Mezanmi, gade kòman Jojo sanwont, m mande Jojo 500 goud, Jojo pa ka ban m li pou m achte yon pafen, kounye a la m annik rele Lobiso, men Lobiso ban m 500 goud la, menm lè li sakaje m, men li ban m li nèt, m p ap mande Jojo li ankò. Yan bèl. Li byen santi bon. Mezanmi m pa nou Jojo sanwont papa. Lè m di Jojo sanwont, Jojo sanwont. Wi, kan. E pa nan non m. E pa nan non m. Wi m nan non w men wi sa k genyen. Veye w. Veye w. Ebyen Jojo ban m yon kalòt ou fwa. Ban m yon kalòt ou fwa w vini. Ban m yon kalòt ou fwa w vini. Cheri. Bon, gen pafen nan men. Epi ou twòp sòti sou mwen. Non, pa gen, m konnen m pa ka genyen avè w. M gen pafen menm wi. Dayè m te mande w 500 goud pou m te achte yon pafen, ou pa te ka ban m. Ou konn kòman m fè ki fè m jwenn pafen an? Kisa w fè w jwenn li? Ou konn ki mizè m pase ki fè m jwenn li? Ou konnen m te gen lajan? Genlè w bwè kleren. Pafen sa kote w jwenn li cheri? Jojo, Jojo bagay sa, sa pa regade m. Kite sa la, kite sa la. Sa pa regade w, m te mande w 500 goud pou m te achte yon pafen, ou pa te vle. Pou m ba w wè gade sanwont a Jojo. Ah cheri, kite ban mwen, ban mwen, ban mwen, m ap kraze avè w. Mezanmi gade kòman la se yon gason sanwont. On bèl pafen ou gen nan men w la. Enben li bèl menm wi, kote w ye la li bèl li santi bon. M pa konnen, m fè tout jan m kapab m jwenn yon pafen. M pa konnen. Enben cheri, jan mwen ye la, nou toulede anba. Nou toulede anba? M deja anba, m anba nèt, mwen si anba. Enben m pa nan anba papa, m pa nan anba. Enben men pran ti kal non sanwont. Sanwont. Sanwont, pran ti kal non. Mezanmi! Sa ki bon, an nou antann. Jan mwen m deja anba pou. Ok.